Hello, hello, kòman nou ye, kòman nou ye? Bonjou, bonswa tout fanatik remèd natirèl yo. Kòman nou ye? Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi a nou vin pale ou de boutèy nou yo, kòman ke ou kapab achte yo, ok? Boutèy nou prepare espesyalman pou kis, fibwòm e gaz, nenpòt kèlkeswa maladi ou ta genyen an. So, nou gen boutèy nou prepare pou sa espesyalman, ok? N ap kite nimewo nou nan videyo a, si toutfwa ke ou ta enterese ansanm avèk yo. N ap kapab fè w jwenn yo san pwoblèm, kèlkeswa kote w ye a, nan nenpòt peyi ou ta ye a, n ap kapab fè w jwenn li alèz. Ok? N ap kapab fè w jwenn li nenpòt jan ou ta bezwen boutèy lan, n ap prepare l pou ou espesyalman. Paske nou, se pou sa nou la, pou nou ede w, ok, pou nou ede w ansanm avèk maladi yo. Nou konnen anpil fi gen pwoblèm sa. Anpil fi, menm jan nou lage remèd nou yo, gen anpil fanatik ki remèsye nou anpil, anpil, anpil. So, nou kontan anpil lefèt ke fanatik yo jwenn rezilta nan remèd nou yo. Nou vrèman kontan, nou apresye sa anpil. Ebyen, pa gen anyen Bondye pa ka fè, depi ou kwè sèlman, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ok, jan nou di, jan nou bay remèd yo, depi ou pran yo konsa, ok, depi ou fè resèt yo konsa, pa gen pa jwenn rezilta. Se jan nou di w la, fanatik yo, ok, si toutfwa ou ta enterese, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa, 829 663 27 79. N ap reba w nimewo a, 829 663 27 79. N ap kite nimewo a pou ou nan videyo a pou pi fasil. Ok, fanatik yo, sa se siwo myèl n ap prezante w, nou gen siwo myèl pi. Si toutfwa ke w ta enterese tou, n ap kapab fè w jwenn li alèz, san pwoblèm. Lè nou pale w de siwo myèl, siwo myèl pi lan, sa se, sa vle di li pa gen, li pa melanje, ok, li pa gen anyen ladan li. Se siwo myèl la, nòmalman, natirèl, li pa gen lòt bagay ansanm avèk li. Ok, nou kapab fè w jwenn li alèz. N ap kite nimewo telefòn nou pou ou nan videyo a. Ou kapab kontakte nou si toutfwa w ta enterese. N ap kapab fè w jwenn yo alèz. Ok, n ap kapab fè w jwenn yo. Ebyen, fanatik yo, se ti bout videyo sa m te pote pou nou. Ok, so m espere nou enterese, ok, nou enterese. Paske l ap vrèman bon pou nou, li vrèman bon. Menm jan nou bay resèt yo, se konsa. Nan resèt yo, fanatik yo k ap remèsye nou anpil. Enben, se konsa nou prepare boutèy yo tou. Ok? Nou prepare boutèy yo espesyalman pou fanatik nou yo, pou nou fè kè fanatik nou yo kontan. Ebyen, n ap tann tout moun.